Mezanmi, Premye Minis lan, Claude Joseph, li anonse ke l ap remèt dimisyon l nan moman sa a, paske ou konnen anvan yo te asesinen Jovenel Moïse la, li te anonse avèk ke Henry ki t ap premye minis la, 2 jou avan zak malonèt sa a ki pase a, li te anonse ke Henry se Doktè Henry ki t ap vin premye minis la, men kòm li pa t gentan pran sèman, li pa t gentan prete sèman, malgre sa, Claude fè konnen ke li pa t ap yon minis lejitim paske l potko prete sèman, menm si prezidan an te di se li k pral premye minis la, men l potko prete sèman. E se li rankontre ke li pa Henry kòm pa ta gen dwa premye minis la. E men kòm kominote entènasyonal la, diplomatik entènasyonal la, e nèg yo apiye Henry kòm premye minis la, e premye minis pwovizwa, jiskaske peyi a fè eleksyon. Sa w panse de sa? Èske w panse Joseph gen rezon sou sa l di a? Joseph Claude, èske w panse l gen rezon? Malgre Henry potko prete sèman, èske Henry li pa sipoze premye minis peyi a pwovizwa jiskaske eleksyon an fin fèt? M ta renmen opinyon w sou kesyon sa a.